Medam e mesye, bonjou ou bonswa, sa depan de lè ke ou pral tande Tonton Zoklo News ki se platfòm pa w la. Ebyen, jodi an ki se 27 jen 2024, ebyen nou genyen enfòmasyon pou ou. Nou deja konnen Tonton Zoklo a chak fwa li genyen yon enfòmasyon nan bon bout mamit, ebyen li deside ke pou l kapab pataje l avèk tou lè fanatik, avèk tout ayisyen, moun santi bon nou yo. N ap mande w silvouplè pran ti chèch ba w, fon ti chita. N ap vin sou ou, pran ti chèch ba w, fon ti chita pou nou kapab toujou, ebyen, kontinye enfòme w. Ebyen, bourik chaje pa kanpe, fòk nou kontinye pou nou toujou enfòme w. Nou pa dwe kanpe pou n ap bay lòt pawòl, fòk nou ba w sa ki pase a. Medam e mesye, nou genyen, ebyen, chèf gang Kokorat 100 Rat yo, ebyen, nèg sa yo, yo sezi yon anbilans, ebyen, ki t ap sèvi popilasyon Lestè a. Medam e mesye, sa pase yè ki te 26, ebyen, mesye sa yo, ebyen, pran desizyon yo pou yo sezi anbilans. Kan nou pale de anbilans, nou konnen kisa ke nou pale. Epi se sa ki tout sipò, ebyen, sosyete a, sitwayen e sitwayèn nan peyi a, ann di popilasyon an. Ebyen, medam e mesye, kote chèf gang Kokorat 100 Ras la, ebyen, li sezi anbilans sa, medam e mesye. Nou genyen, n ap kontinye, toujou kontinye enfòme w nan moman nou toujou tande pale de, ebyen, Garry Conille, ebyen, kòman l pran dispozisyon l, men se konsa tou nou di n ap kontinye gade daprè tout se diskou Garry Conille fè, ebyen, n ap kontinye pou nou kapab wè ki sa k pral pase, ebyen, ki sa k pral fèt, ebyen, yon lòt bò ankò ke nou vin arive wè, ebyen, nou genyen 400 militè ris soti Kenya, ebyen, ki rantre nan peyi a, men nou konnen nou genyen yon afè de 1500 etranje, e militè etranje ki sipoze rantre nan peyi Dayiti pou al ede nou konbat, ebyen, gang ayisyen. Ebyen, se konsa tou, medam e mesye, ebyen, nou genyen premye gwoup fòs ki rantre, ebyen, se 400 militè ki soti a Kenya. E pandan ke n ap pale avè w la, Kenya tèlman gen pwoblèm nan moman an, nou pa konnen, nou pa konnen si Ruto li menm l ap kapab double, ebyen, plas prezidan nan peyi a. Ebyen, se konsa tou, mezanmi, se moun sa yo nou genyen ki vin ban nou, ebyen, vin ban nou sipò nan peyi nou. Moun ki pa ka menm jere peyi yo, medam e mesye. Nou genyen de gwoup ame, nou genyen de gwoup ame ki koz sa kapab rive. Men se konsa tou, mezanmi, nou genyen fòs nasyonal Dayiti an, ebyen, ki te kapab, ebyen, sipòte nou. Paske nou gen yon lame Dayiti, ebyen, ki te kapab ede nou konbat. Kote nou genyen Izo, nèg sa yo pa menm fòme pou kenbe zam, nèg sa yo pa gon kote yo te pran enfòmasyon, ebyen, n ap pran tout Lanmò 100 Jou, ebyen, n ap pran tout Jeff Kanaran, n ap pran tout Ti Lapli Vitelòm, ebyen, tout nèg sa yo, ebyen, kote ke nou te genyen lame Dayiti a mete avèk polis nasyonal Dayiti, mete avèk BSAP, ebyen, mete avèk tout fòs nèt ki nan nasyonal Dayiti, ebyen, te ka konbat. Se paske, ebyen, yo pa pou kont yo. Yo toujou gon moun, avan yon ti operasyon ap mennen, ebyen, yo gon lòt k ap dige yo, k ap di yo, ebyen, pou yo repliye. Ebyen, se sa ke nou genyen an Ayiti, ki koz ki fè w wè tout gang yo jwenn pò, ke yo laji nan peyi a konsa. Ebyen, sa m ap di Garry Conille, ou te dwe chèche mwayen, kòm mwen konnen w pa pou kont ou, se mete yo mete w chita la, men w te dwe chèche mwayen, moun ki te gwoupe gwoup yo, se yo, moun ki te gwoupe, ki te ame, ki te ame Viv Ansanm nan, ebyen, ki te mete bay nèg sa yo zam, ebyen, se yo, se tèt moun sa yo, se sa m te rele, depi kòd la mare, fòk ou koupe kòd la anvan pou konnen tout bagay ap fini. Sa vle di ke si nou pa kenbe moun sa yo ki te founi, ebyen, mesye sa yo zam, ebyen, pa gen anyen k ap kapab jwenn, nou p ap jwenn okenn solisyon nan peyi Dayiti. Ebyen, nou konnen Guy Philippe li menm, li te mete yon afè de amnisti, ebyen, se paske li t ap chèche yon mwayen pou l wè si li te ka bay peyi a libète l la. Ebyen, se konsa tou, nou tout met tèt ansanm, yon ti gwoup met tèt ansanm, yo janbe chouchou a pèp la, medam e mesye. Ebyen, mwen menm, mwen toujou kapab di viv Guy Philippe, men paske nou genyen Garry Conille ki se yon premye minis, fòk nou respekte l, nou renmen l anpil, se sèlman daprè diskou l yo, nou ta renmen tout bagay kapab, ebyen, fèt nan peyi an, ebyen, nou. nou ta kab gen yon lapè nan peyi a. Paske pandan ke w gen yon premye minis lakay ou, ou sipoze genyen l respè. Wi, m gen dwa pa konnen kòman Garry Conille rive la, men fòk nou genyen l respè. E konsa n ap voye yon gwo salitasyon pou Normil Rameau, ebyen kounye a, tout bagay nan men w gason m, degaje w pou kapab mare senti w, pou kapab rantre pran bandi. Men s on sèl bagay, nou konnen ou pa ta sipoze gen yon moun sou tèt ou, ebyen k ap rele w, k ap di w pou w repliye nan sa ke w ap fè. E mete bandi yo, yo menm, mwen konnen si te mwen menm, se pa Babekyou m t ap kouri pran avan, se pa Izo m t ap kouri pran avan, se pa Ti Lapli m t ap kouri pran avan, se pa lanmò 100 jou m t ap al chèche kont, se pa dyab la m pè non. Ebyen, se konsa tou, moun ki te founi mesye sa yo zam, se moun sa yo m t ap trennen avan, epi kounye a la, m t ap bay yon amnisti, ebyen pou tout gang sa yo te rale mennen vini yo, trennen yo lajistis, oubyen fè yo mete zam atè, ebyen pou nou te kapab konnen kisa n ap fè. Men fòk ou jwenn moun ki te founi yo zam yo. Men si w pa jwenn moun ki te founi mesye sa yo zam, sa vle di ke menm lè w te tiye tout, men ap toujou gen gang nan peyi Dayiti. Oubyen chanjman kapab fèt, menm jan ke Monferrier Dorval t ap ankouraje, ebyen, prezidan Jovenel Moïse, yo te retire lavi l pou te chanje konstitisyon an, ebyen, tout bagay te dwa chanje, ebyen, sistèm peze souse a te dwa chanje, nou te dwe retire sistèm santi sa a. Eskize m pou ekspresyon bon moun santi bon yo, mwen renmen nou anpil, fòk mwen pale ansanm avèk nou, fò m eskize nou tou, paske se pa tout bagay ke m dwa di. Ebyen, nan moman kote n ap pale avè w, nou gen enfòmasyon. Nou pa gen emisyon an p ap ka rete twò anpil. M ap di w, si w vini premye fwa, pa bliye abòne avèk Tonton Zoklo News Show. Ebyen, pa bliye, lè nou gen emisyon sa a, nou vle pou n kontinye enfòme w, abòne, like, pataje. Pa bliye lè w abòne pou w kapab peze, ebyen, ti klòch la yon dezyèm fwa pou retire l sou pèsonalize. Ebyen, mete l sou tout pou w kapab resevwa tout notifikasyon yo. Ebyen, se konsa tou, nou menm, lè n ap ba w sa k rele enfòmasyon ke nou konnen an, nou pa rete pou n ap pran ti tan pou nou di w konsa ke n ap kontinye pou n kapab enfòme w. Ebyen, se konsa tou nou genyen Jean Renel Senatus, nou konnen ki nan cho, ki nan kouri. Ebyen, nèg sa yo, si tèlman pye yo ap tranble, nèg sa yo, di respè figi w, moun santi bon nou yo, ebyen, nèg sa yo gen dyare. Ebyen, nan moman an, ebyen, se pa sèl Jean Renel Senatus, ebyen, paske nou konnen Jean Renel Senatus li menm kote ke Yonyon te tou di kiyès ki te konn founi zam, ebyen, nèg sa yo nan pwoblèm. Nou genyen Jean Henry Céant, ebyen, kòman Jean Henry Céant li menm ki t al nan reponn kesyon, ebyen se konsa tou m ta swete ke se pa menm bagay John Joseph lan, se pa menm bagay Claude Joseph lan ki ta rive, paske nou konnen yo te rele Claude Joseph, ebyen aprè yo te rele l, nou pa t janm tande anyen ankò. Mwen ta swete ke yo ta make sure pou yo konnen, ebyen, tout bagay nèt, ebyen, ki soti nan Henry Céant. Paske Henry Céant li menm, li gen pou l pale, pou l ba l tout detay. M ta swete ke de ce peu ju, ebyen, fè travay li. Ebyen, se konsa tou, ebyen, m ap di w, nou pa ta renmen pou menm bagay Claude Joseph la, aprè yo rele l, nou pa tande anyen ankò. Ebyen, mezanmi, se sa k ap pase ann Ayiti nou la, se sa k genyen nan men nou an. Mezanmi, nou genyen yon lòt ankò, nou genyen, ebyen, Mick Mick, nou konnen ki twouve arestasyon l, ebyen, ki twouve arestasyon l, ebyen, kote ke li te pote boure, li te pote boure nan defann, li te pote boure nan defann asasen vòlè. Ebyen, li pran 5 endividi, ebyen, l al try, l al degaje l pou l ka defann asasen yo. Ebyen, se konsa tou, nèg sa li menm, li nan men DCPJ nan moman yo, kote ke li menm pou l kapab, pou yo kapab kontwole, pou yo konnen. Paske nou konnen polis lan li menm, se sa k fè nèg sa yo te kreye, ebyen, pwòp kò vòlè pa yo, ebyen pou yo kapab fini avèk pèp la. Nou konnen polis lan, li gen 50 pousan, apeprè 50 pousan, oubyen vòlè kidnapè ladann. Se pa mwen k di l, ebyen se konsa daprè enfòmasyon ke yo toujou di, e se sa l ye. Paske a chak fwa w tande yon operasyon ap fè, ou tande yo rele di repliye, m pa konn si nou konprann sa. Men mwen menm, m te gen yon ti kal m te kòmanse pran, m te kòmanse ap pran nan afè de bagay politik, nan afè de mennen operasyon. Mwen pran kèk ti enfòmasyon, malgre nou konnen bagay yo difisil, m pa fin kontinye, men gen kèk ti bagay ke m konnen. Nenpòt lè w tande yon operasyon ap mennen, ou tande yonn nan yo repete di repliye, that mean li gentan resevwa yon mesaj pou l repliye. Konprann sa, m ta vle ke nou tande se Tonton Zoklo News, ebyen k ap enfòme w, m ta renmen pou tande kisa m di a. Nenpòt lè w ap mennen yon operasyon, ou tande youn rele di repliye, sa vle di ke l deja resevwa yon mesaj. Ebyen medam se mesye, nou genyen, ebyen nou konnen Normil Rameau, ebyen ki deja pran tout dispozisyon l, ebyen pou l kapab netwaye bandi yo, bandi kriminèl yo, pou l kapab netwaye yo. Se yon sèl bagay mwen ta swete ke yo pa mete okenn baryè devan Normil Rameau. M ta swete ke pa gen okenn baryè ki kapab kanpe diskou, ebyen nou genyen Garry Conille ki se premye minis nou, ebyen pou yo ta kab mete baryè pou bare yo, pou yo pa fè sa ke yo di yo ofri pèp la ke y ap fè. Paske pèp la pa konnen nou mesye. Se wè pèp la wè nou, men nou wonse zèpòl nou, nou wonse zepòl nou pou nou kapab di, ebyen n ap tann pou nou wè kisa k ap fèt, paske pèp la mouri twòp, yo vide chasè sou pèp la, yo tiye pèp la. Se vrèman, nou t ap renmen sa ke Guy Philippe te di an, senatè Guy Philippe te di, nou t ap renmen amnisti an. Men, se konsa tou, nou wè ke mesye yo gon lanbisyon, ebyen kote ke yo te panse, Garry Conille li menm, li ta pral nan tete lang avèk bandi, rele bandi, kominike. Paske chak gouvènman ki monte, se konsa ke Barbecue toujou jwenn, ebyen pou l kapab rejwenn avèk prezidan sa ki moute a, pou l kapab genyen, ebyen plas pa l nan pati gang yo, pou yo konnen kòman y ap fè, konbyen kòb yo bezwen. Se sa yo rele chita pale a. Chita pale a ki vle di yo bezwen pou yo toujou rete la an gangstè, ebyen pou yo toujou kapab pou gouvènman gon kòb ke l ap ba yo. Ebyen m panse ke menm sou prezidan Jovenel, ebyen yo te genyen sa tou. Jovenel, Prezidan Jovenel li menm, li te toujou konn pale avèk mesye yo. Sa vle di yo te gen plas yo la, yo t ap vale teren an. Nenpòt lè yo konn tande Barbecue simonte, sa vle di gon kòb ki poukò tonbe. Ebyen kon kòb la tonbe, Barbecue fon ti jan frèt. Se konsa l te konn toujou ye mesye. Sa vle di ke nan moman la kote n ap pale ansanm avè w la, medam se mesye, ebyen nou pa ka gangstirize Ayiti plis pase sa. Si nou ta jwenn yon pati gouvènman kòmsi k panse avèk Ayiti k ap bat pou netwaye gang, mwen panse se bat pou nou ta bat bravo. Men malgre sa nou wè k ap fèt la yo, tout sa k ap fèt sa yo, se de seri de bagay kòmsi nèg yo ap fè l pou estrateji, men se konsa tou nèg yo, gang yo, yo menm yo gen bòs. Yo gen bòs, sa vle di bòs gang yo se bòs ebyen Garry Conille, Normil, Garry, se bòs prezidansyèl ke nou genyen la yo. Se sa, se sa ki pral pwoblèm nan. Sa vle di nan moman ke nou pral rive, nou pral wè kote ke menm si nèg yo t ap mennen operasyon, men se konsa tou gang sa yo, y ap toujou kapab gangstirize peyi an, y ap toujou kapab ebyen fè pèp la pase mizè. Men nan moman la kote ke nou jwenn, eskize m pou ekspresyon m, kote ke nou jwenn, n ap gade, kote lanmò 100 jou ap separe kòb, lòt gang ap separe lajan, bay ti pèp ki bò kote yo, espredeman pou yo kapab gen pèp la avèk yo pandan ke operasyon pral mennen. Nou gon moman kote nou te rive, a chak fwa operasyon pral fèt, ebyen se konsa tou, ebyen gen yon pati nan polis lan ki toujou envite gang yo, ebyen men kilè y ap sòti, men kilè yo sòti, men kilè yo pral antre. Daprè enfòmasyon, tout polisye nan operasyon ki goumen ak gang ou wè k pa mouri, ebyen nèg sa yo se nèg ki epanye, se nèg ki pote mesajè, ki voye mesaj bay gang yo pou fè konnen kilè yo pral ateri kote sa. Ebyen se sa k fè polisye ki inosan ki toujou pèdi lavi yo. Ebyen se konsa tou medam se mesye, m ap di w mèsi paske si w kontinye pataje Tonton Zoklo News enfòmasyon yo, ebyen kote ke lè w jwenn ebyen enfòmasyon ou fin gade videyo a, ebyen ou pataje l, pa bliye si w pa t abòne ou abòne, ebyen m ap toujou kapab di w mèsi. Nou gen pasyans n ap tann, nou p ap leve kouri e nou p ap di w t sipoze fè sa, men nou mande w yon favè. Se Ayisyen ke nou ye, fè nou favè a. Paske nou bezwen avanse. Ebyen se sa k fè nou p ap janm kapab pataje ba w enfòmasyon ebyen ki pa vrè. Sitou ke nou ta ba w yon enfòmasyon ki pa vrè, n ap santi nou gen pwoblèm. Malgre nou wè gen de seri de youtubè, de seri de menm jounalis, ebyen yo toujou mete sou ekran yo, lè w al gade videyo, ou wè Izo mouri, ou wè tout gang mouri, ou wè moun sa tonbe blese, lè yo pral di w, lè w pral koute videyo a, se pa sa l ye vre. Ebyen mwen menm mwen pa kapab fè sa paske se te nan konsa m pap janm avanse. E w jwenn de seri de moun, se pa ti moun sa yo k ap ba yo manti an, se moun sa ke yo sipòte. Antouka, m pa gen pwoblèm avèk sa, alòske kòm Tote te toujou di l, tout moun bouske manje nan yon fason. Men mwen menm, m la paske m.